Bonjou, bonswa tout moun. Se Rezo Ayiti k ap fè l. Jodi a se yon jou ki trè espesyal pou nou, nou menm pèp ayisyen. Li espesyal pou nou paske se jou drapo nou te pran nesans. E nan maten, nou te gen moun ofisyèl yo, nèg ofisyèl yo ki t al fè anpil gwo seremoni nan Akayè. Bon, se bèl pawòl, men nou menm pèp la, nou gen yon jan nou fè l. E w ap voye je w ap gade la a, w ap wè ki jan nou fè l nou menm. Ok, ok, nou konn sa l ye deja. Se Ayiti k ap fè l, Kòkòy, Peterson, Malagè, Greski, Tòk, Zivo. Nou konn sa l ye. Jounen jodi an, gon gwo aktivite k ap fèt Pòdaygèp. Nou tout ka wè l, menn. Paske yo te konn ap di Pòdaygèp ap pwone sa k negatif lan. Jodi an, se sa k pozitif lan n ap bay. Sa vle di ou ka wè nou tout ki la a, sa e Pòdaygèp li ye. Nou pa 18 me peyi an e konsa l fete. Sa vle di m gen Peterson avè m, m gen manadjè Greski avè m. Sa vle di bagay yo ap fèt yon lòt jan. Yon lòt jan l ap fèt nan peyi an la, ok. Mwen m p ap pale twòp, sèl sa m ka di, toutotan gen Kòkòy, toutotan gen Ayiti ka fè l, toutotan gen Nawoum, toutotan gen manadjè Greski, Pòdaygèp la ap prezante yon lòt jan. Bon, n ap di, men bonjou Latibonit. Men bonjou Senmak. N ap voye yon gwo big up a tout moun k ap gade la. Men n ap di yo ke nou menm, nou se moun Senmak. Sa k ap pase a la, l ap pase nan Senmak, nan yon zòn swadizan yo di se zòn wouj nan peyi an, ki se Pòdaygèp. Nou menm nou fèt Pòdaygèp, nou leve Pòdaygèp, nou grandi Pòdaygèp. Men Pòdaygèp se lavi nou, men Pòdaygèp se tout sa nou ka posede. So, nou gen plis pase 7 an, men ke n ap fè sa w wè k ap fèt la la. Nou fete drapo, men Leta, men pa ban n ankourajman pou n respekte drapo n. Men nou menm, nou se Ayisyen, nou se Ayisyen, e nou p ap janm lòt bagay. Nou ne Ayisyen, gen pou n mouri Ayisyen. So, sa n dwe fè, ann fè l, se met tout sa n gen an valè, kòmsi men lanmè an, bèl lanmè nou gen la, drapo nou, moun yo, menm jan prezidan te di l, men blofè a. So nou menm, men nou fè l. Chak ane, 18 me, se konsa n fete l. Nou pa janm jwenn èd gouvènman, èd pyès moun. So nou toujou fè l avèk sa nou genyen. Nou met drapo n an valè. Sèl sa nou bezwen, se fè mesaj sa rive pi lwen. Paske, men sa n ap vann nan se yon bagay, men natirèl. Nou met san nou ladan l, nou bay anpil kouraj pou n ka voye l pi lwen. N ap big up Ayiti ka fè l. N ap big up Nawoum, n ap big up menm Gerson ki dèyè kamera a la. Epi n ap big up le monde entier. Men n ap di yo nou la, nou la, nou la. K ap gade Ayiti ka fè l, n ap di yo nou la. Men Pòdaygèp la, men Latibonit la, menm lè nèg yo vle kraze l, Senmak la. Men Pòdaygèp p ap janm febli. So, Ayiti ka fè l, anpil love, anpil lanmou. Chak ane, se konsa nou fete drapo, nou met drapo nan valè nan zye le monde entier. Respect. Ok, ah. Si toutfwa w renmen sa w wè k ap pase yo la, pa gen pwoblèm ou ka abòne a chanèl la, se Ayiti ka fè l. Tou kole, ou pa bezwen fè espas, se Ayiti ka fè l. Pa gen lòt chanèl nan moman an la k ap byen pase ke Ayiti ka fè l. Nou menm staff la, la wè nou pran beton an la, w ap wè tout ti mesye avèk mwen la. Ou konprann? Se bon bagay k ap fèt, se bèl plezi.